Kòman nou ye jodi a? Nou pote ti videyo sa pou nou, pou nou montre w kòman pou fè photoshoot sou telefòn ou. Jan w konn wè y ap fè photoshoot la. Enben, dirèk, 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 ou sou chanèl Kentech Tube, Tube, Tube la, n ap envite w abòne avèk chanèl la. On sèl bagay ou gen pou fè pou nou la, w ap jis al sou Play Store telefòn ou an. Epi w ap ekri, w ap klike nan ba de rechèch la, w ap ekri Snap Seed. Rechèch la fèt. Kòm mwen, mwen te gentan telechaje l deja, w ap wè l make ouvri. Ou menm ki potko telechaje l, w ap jis peze sou enstale epi l ap telechaje. Lè li fin telechaje, w ap sèlman ouvri aplikasyon an. Lè ou fin ouvri l, l ap mande w pou otorize. Lè ou fin otorize l, entèfas la ap parèt konsa. Lè entèfas la parèt konsa, ou klike sou bouton plis la pou w al chwazi yon foto. W ap chwazi yon foto. Kòm mwen, m pa jwenn foto la, mwen deside al chwazi yon lòt foto. Nou pral la. La, la, klike la, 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 la. M deside chwazi foto sa mwen menm. Lè mwen fin chwazi foto a, w al nan outi, lè w fin sot nan outi, w al nan selektif. Lè w fin pran selektif, w annik klike dwèt ou sou kote w vle a, epi ou pouse l adwat, ou ba l yon ti liminozite. Si w vle, ou ka ba l kontras, satirasyon pou jiskaske w jwenn koulè ke w ap chèche a. Apre sa, si w vle bay lòt kote yon ti koulè, klike sou bouton plis la, epi w teke kote w vle bay koulè a, epi w pouse l adwat. Klike sou bouton plis la, w pouse l adwat. Apre sa, w peze ti V sa. Apre sa, ou fè ekspòte, ou ekspòte l. Lè ou fin fè ekspòte, w ap jis al nan outi ankò, fè retouch imaj. Lè w fin fè retouch imaj, ou ba l yon ti liminozite, w al nan satirasyon, ou kite dwèt ou sou li, ou monte l ankò, w al nan anbyans. Apre, ou ba l yon ti onb, epi w peze V. Lè ou fin fè sa, w al nan outi ankò, epi w al nan objektif flou. Lè ou fin fè objektif flou, w ap jis fè dwèt ou konsa, desann sa, epi w fè konsa, yon fason pou w ka fè tout flou nèt. Nou wè kòman m fè l? Apre, entansite flou a plis 30, w ap kite dwèt ou sou ekran, pouse l agoch pou w ka desann entansite flou a konsa pou aryè plan an pa twò flou. Apre sa, w peze V. Apre, w ap fè outi ankò, ou pral nan doub ekspozisyon, epi w ap peze ti plis kote w wè ti imaj lan ye a. Foto ou te anrejistre a, ou al ou klike sou li, epi w ale kote ki gen ti imaj blur lan, epi w met dwèt ou sou li, epi w pouse l adwat. Apre, w peze V. Apre, lè ou fin fè tout bagay sa, w al nan ti bagay sa ki anlè a, lè w klike sou li, epi w al nan afficher les modifications. Lè w fin fè afficher les modifications, w al nan doub ekspozisyon, epi w al nan ti imaj penso sa. Lè ou fin rive nan ti sa, ou ka pase dwèt ou la yo. Wè jan li gentan flou. Pou w ka wè sa w ap fè a pi byen, ou ka zoom imaj la epi w peze ti imaj zye sa. Epi ou zoom imaj la. Fin zoom imaj la, ou ka fè l konsa. Jis pou w ka fè aryè plan an flou. Ou ka fè aryè plan an flou. Ok. Fè tout aryè plan flou nèt. Lè ou fin fè tout aryè plan flou nèt, kounye a la w ap kapab jwenn sa ke ou bezwen. Si w bezwen efase, ou fè l konsa, ou desann, ou monte l a 100. Lè ou bezwen fè l flou, ou desann li a 0. Ann ale. N ap fè aryè plan flou nèt. N ap fè aryè plan flou nèt. Depi se espas ki pa gen kò moun nan pa parèt, n ap fè l flou nèt. Sèl kò moun nan nou p ap fè flou. Ok. Ok, epi nou peze V. Ok, lè ou fin peze flou, m panse ou ka wè kòman imaj lan parèt. Ok, imaj lan parèt la. Kounye a, si ou vle mete tèks jan w konn wè moun y ap mete tèks lan, ou kapab, epi w chwazi fon ou vle a, epi w fè l konsa. Epi w al nan, ou teke ekran de fwa. Epi w antre tèks la. Tankou mwen menm, Saj fotograf. Epi w vin avè l la, ou mete l la, konsa, tout moun ap wè se fotografi pa w ki fè foto a. Epi w peze V. Kounya ou bezwen al anrejistre imaj lan nan galeri telefòn ou, ou fè ekspòte, epi ou fè ekspòte JPG, epi foto a ap anrejistre la. Kounya lè ou bezwen wè photoshoot sa ke ou sot fè a, ou retounen w al nan galeri telefòn ou an. Lè w al nan galeri telefòn ou an, w al nan album, ou pral nan Snapseed, w ap jwenn li nan Snapseed. Men photoshoot ke ou sot fè a. Si w ap gad foto sa avèk foto sa, aryè plan yo pa menm bagay. Enben, se. Mèsi, mèsi.